la réconciliation. La réconciliation. Rekonsilyasyon s on mo ki sonnen nan zòrèy tout moun. Nou tout nou pale de rekonsilyasyon. Pa gon moun k ap viv sou latè, depi se moun ki ka panse, ki ka di m ke l pa konprann, li pa tande pale de rekonsilyasyon, li pa tande pale de mo sa rekonsilyasyon. E le vèb se rekonsilye. Donk nou wè ke dans des familles, entre mari et femme, mari et madame, toujou genyen sa nou rele rekonsilyasyon lòske, eben, moun yo pa ka antann yo, lòske genyen pwoblèm, eben, li enpòtan pou moun sa yo jwenn yon teren dantant pou yo rekonsilye yo. Rekonsilyasyon an, dèfwa, se pa yon gwo pwoblèm ki genyen, ki fè moun yo dozado, ki fè moun yo fache, men nan lavi a, nou toujou jwenn sa, e gen kèlke petit choz ki konn mete moun dozado, ki konn mete yon zanmi dozado ansanm avèk yon zanmi li, mari avèk madanm, pitit avèk papa, papa avèk pitit, oubyen manman avèk pitit. Donk nou toujou jwenn sa yo, sa se de bagay n ap viv ansanm avèk yo. E si m ta fè yon ti retounen nan plizyè meditasyon nou fè sur la chaîne Theos View, nou te pran yon bon ti tan nan mwa yo k pase a kote nou t ap pale de, ebyen, si gon seri de bagay ki pa mache pou ou, se pa Bondye ki responsab. E nou te wè la divizyon, se yonn nan bagay, ebyen, ki kraze limanite, ki kraze lèt imen. Lòske nou divize, lòske nou pa met tèt nou ansanm, ebyen gen ti bagay tou piti nou te kapab rezoud li, men piske nou divize, ebyen nou wè ke nou pa kapab rezoud sa nou ta dwe rezoud la. E menm pou Bondye la divizyon, ebyen s on terib zam de destriksyon la divizyon ye. E Jezi ale pi lwen pou l di ke tout nasyon ki divize, tout peyi ki divize, ebyen peyi sa p ap ka kanpe, p ap ka sibziste. Yon fanmi ki divize, li p ap kapab sibziste. Yon peyi ki divize, li p ap kapab kanpe. Se kawo total. E nou te, nan meditasyon nou te fè nan jou ki te pase a, nan mwa ki pase a, nou te konsidere notre pays d'Haïti, piske divizyon renye nan peyi sa, fè peyi sa ap make pa sou plas, pa gen anyen k serye ki kapab rezoud an Ayiti, toutotan lòm ayisyen, ou di mwens lè nos frères et sœurs haïtiens pa met tèt ansanm, ebyen pa gen anyen serye k ap ka rezoud. E mwen menm m ale pi lwen, mwa Théodule Jeansilus Pierre, m ale pli lwen. Mwen di Bondye p ap kapab fè anyen pou nou si lòm, nou menm nou pa ini nou, nou pa met tèt ansanm. Si nou rete nan divizyon, piske se la parole de Dieu ki di depi nou divize, enben tout bagay kraze, pa gen anyen k ap regle. Enben si nou pa met tèt ansanm, e sa mwen trè serye nan sa m ap di a, e menm pour nos églises évangéliques, si les frères et sœurs, les leaders évangéliques pa met tèt ansanm, gen de bagay Bondye p ap ka fè l pou ou. W ap priye jiskaske Jezikri retounen, gen de bagay Bondye p ap ka fè l pou ou. Paske se yon prensip, depi w divize, ebyen pa gen anyen serye w ap kapab rezoud. E se sa k pwoblèm nou an Ayiti, se paske la nation entière est divisée. La nation haïtienne est divisée. E piske nou divize, enben nou yonn pa ka sipòte lòt. Nou yonn pa ka pare kou pou lòt. Se déchirure, se yonn ap manje lòt, yonn ap touye lòt, enben donk Bondye pa gen anyen l ka fè pou nou jiskaske nou pran konsyans, nou konnen nous sommes des frères et sœurs, e nou met tèt ansanm, nou di nou yonn ap veye sou lòt. E lè sa, lè nou ini nou, lè sa nou priye, priyè nou ap gen efikasite. Se sa k fè anpil fwa nous pouvons prier. Oui, nous disons, nous prions le Seigneur. Bondye tande priyè nou yo. Wi, paske Dye, Bondye se yon Dye ki omnisyan. Bondye pa yon Bondye ki soud. Bondye tande lè w pale avè l. Li tande priyè nou. Men se pa souvan priyè yo egzose. Paske il y a des principes. Gen prensip Bondye etabli. E si nou vyole yo, Bondye pa gen anyen l ka fè pou nou. Sa se sa nou te wè nan kèlke mwa ki te pase, nou te pale e dega e divizyon ka fè. Jodi a nou vini avèk tèm sa, sijè sa pou nou di la rekonsilyasyon. Bondye ap tann de nou pou nou rekonsilye, pou nou met tèt ansanm, pou nou yonn padone lòt. M konnen l kapab difisil, gen de moun ki ekstrèmeman difisil. E dèfwa, menm lè se pa ou k fè moun nan yon bagay, ou ta vle rekonsilye ansanm avèk moun nan, dèfwa moun nan panse li siperyè, dèfwa l panse l kèlke choz, eben l pa vle rekonsilye. Menm lè ou menm ou ta prezante l ke w vle rekonsilye ansanm avèk li, eben anpil fwa, moun nan pa vle. Se kòmsi moun nan panse li kèlke choz. Li pa vle rekonsilye ansanm avèk ou. Men nou menm ki se de disip de Jezi Kris, nou menm ki aple pou nou afiche nou, konpòtman nou pou l sanble avèk notre Maître, qui est le Seigneur Jésus-Christ. Donk, nous devons pratiquer la réconciliation. La réconciliation li trè enpòtan pou Bondye. Si ou menm ansanm avèk mwen pa rekonsilye nou, ebyen pa panse ke gen de bagay nou ka jwenn nan men Bondye. Bondye ap atann, menm jan Jezi Kris kite twòn li, l desann sur la terre pou l rekonsilye lòm avèk son créateur qui est Dieu. Ebyen nou menm tou Bondye ap tann de nou pou nou kapab rekonsilye yonn ak lòt. An nou gade pou nou wè nan vèsè Matye chapit 20, Matye chapit 5 vèsè 23 et 24. Li di, si donk tu présentes ton offrande à l'autel, et que là tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi. Trè enpòtan. Si pandan w ap pral prezante ofrann ou devan Bondye, sou lotèl Bondye a, ou konnen, ou sonje, gen yon moun ki gen yon bagay, ekoute byen, se pa ou k gon bagay kont moun nan, ou konnen gen yon moun ki gon bagay kont ou. Tèlman la rekonsilyasyon, tèlman Bondye vle ke nou kapab met tèt ansanm, ke nou kapab rekonsilye nou. Donk la, l'offrande n'est pas importante pour Dieu. L'offrande que vous allez présenter à Dieu n'est pas importante. Si vous ne pouvez pas vous réconcilier, ebyen, ofrann sa pa enpòtan pou Bondye. Donk Bondye vle, Jezi ansenye disip yo, li di yo ke se pou n al rekonsilye nou dabò avèk moun nou panse ki gon bagay kont nou. Se vre ou kapab di m, frè Théo, m pa fè moun nan anyen, se moun nan gen kont mwen menm, poukisa m oblije al rekonsilye avè l? Men la, ce n'est pas la parole de frè Théo, c'est la parole de notre Sauveur Jésus-Christ. Et puisque nous sommes ses disciples, ebyen nou dwe aksepte pawòl sa a. Nous devons appliquer les paroles de notre Maître. Li di nou, si nou konnen yon moun gon bagay pou nou, m pa menm bezwen di w si te ou k konnen w fè yon moun yon bagay. Donk sa vle di nou menm ki se disip de Jésus Christ, fòk nou swiv l'exemple de notre Maître. E se byen malere jodi a, ou jwenn anpil predikatè, anpil nèg, tèlman yo mete enpòtans sur lajan, tèlman yo mete enpòtans sur l'offrande. Alors dans ce passage, dans Matthieu 5, verset 23, 24 là, alors lorsqu'on parle, lorsqu'on mentionne l'offrande, ofrann sa pa t on ofrann jan nou panse jodi a se lajan pou al pote a non. E nan tan lontan, on ofrann li pa t oblije se lajan. Li te kapab se on bèt w al ofri. Li te kapab se on pijon, on toutrèl. Donk, jodi a, ofrann lan gon lòt konotasyon. Men, an nou pran l nan tèm pa nou an, nan jenerasyon pa nou an. An nou di se lajan. W ap al pote yon ofrann jan yo di l kounye a. Anpil, anpil predikatè, sa k enpòtan pou yo, se pote gwo ofrann lan. Yo menm di w, lè w pote gwo ofrann, Letènèl kontan, wi. Bondye kontan lè w bay, lè w prezante yon ofrann de kalite. Men ou konnen, si w gen moun sou kè w, si w konnen w pa an relasyon avèk madanm nan, ansanm avèk mari a, ansanm avèk pitit la, lofrann lan w pral pote bay Bondye a li pa enpòtan ankò. Se pa ofrann nan Bondye vle mwen menm ansanm avèk ou pou nou rekonsilye nou dabò. Si nou te gen kèlke ti pwoblèm pou nou rekonsilye nou dabò, mari avèk madanm, rekonsilye nou dabò. Paran avèk lèzanfan, rekonsilye nou. Pastè ansanm avèk fidèl yo, rekonsilye nou. Pastè avèk pastè, rekonsilye nou. Ofre, olye nou mete enpòtans sur l'offrande, sur lajan. Se gwo dim, gwo ofrann. Sa pa vle di yo pa enpòtan. Men y a quelque chose qui est plus importante ke sa n ap mande moun yo pou yo fè a. M poko janm konnen, pandan 30 an m gen nan legliz, plis ke 30 an, m poko janm konnen m al nan sèvis kote pou m tande predikatè k ap di moun yo, si nou te gon moun sou kè nou, anvan nou vin pote ofrann lan, ebyen chache ranje zafè nou, paske men sa, men sa labib di. M poko janm tande l. Men okontrè m tande nèg k ap di, lè w ba l gwo ofrann, lè w pote ofrann lan vini, Bondye pran, Bondye pran plezi ladan. Wi, frè Théo aksepte ke Bondye pran plezi, li pran plezi nan ofrann lan. Men l di tou, si w konnen gon moun ki gon pwoblèm ansanm avèk ou, al rekonsilye ou. Nou tèlman divize. Pastè leve kont pastè. Pastè ak pastè pa ka met tèt ansanm. Fidèl ak fidèl pa ka met tèt ansanm. Men nou ka pale de ofrann. Ou nan katye a la, chaje legliz. Tout moun ap regle zafè pa yo, pa gon tèt ansanm. Bondye pa pran plezi nan bagay sa yo. Se vre nou ka fè bri, se vre. Men gen bagay ki plis enpòtan. Jezi di, kite ofrann nan, al regle avèk frè w la. Al rekonsilye ansanm avèk li. E aprè w fin rekonsilye ansanm avèk frè w la, avèk sè w la, maintenant, vous pouvez revenir présenter votre offrande. Vous pouvez présenter votre offrande aprè w fin rezoud pwoblèm ki te genyen an. Paske pou Bondye, se pa ofrann ou pral pote a ki enpòtan pou Bondye. Et dans le verset 24e, nous lisons, Laisse là ton offrande devant l'autel et va d'abord te réconcilier avec ton frère, puis viens présenter ton offrande. Donk, se pa fè gwo bri. Se pa pran yon pòsyon nan pawòl la epi kite rès la. E le pli souvan, sa rès ou kite a, se li ki pli enpòtan. Al rekonsilye dabò avèk frè w, avèk sè w la. Donk, non sèlman nan legliz, antre frè e sè, men nou menm tou Ayisyen, le pèp ayisyen, nou bezwen rekonsilye nou, yonn ak lòt. Nou bezwen konnen ke nou se yon pèp pou Bondye reyalize yon seri de bagay antre nou, pou Bondye fè mirak nan mitan nou. Il y a des principes à respecter. Il y a des principes à observer. Il y a des principes à mettre en application. Donk, anpil moun dèfwa yo di Bondye pral fè dis, Bondye pral fè dat an Ayiti. Wè, m konnen ke Bondye gran. M konnen ke Bondye gen, Bondye tou pwisan. Men mwen m di nou, si nou pa met tèt ansanm, si nou pa kite divizyon, si nou pa rekonsilye nou yonn ak lòt, peyi nou an pap gon pa l ap ka fè. Si nou yonn ap chire do lòt, nou yonn pa vle wè lòt, Divizyon nan mitan nou, nèg anwo, nèg anba, ant moun nwa, ant moun po wouj, nou pa rekonsilye nou, peyi sa pa gon pa l ap fè. Se lè nou rekonsilye nou, nou met tèt ansanm, nou dakò pou nou mache ansanm, men dan la men. Lè sa n ap yon pèp ki fò. N ap yon legliz ki fòt. Lè sa se pa tèt pa w. Se pa pèsonalite w. O, m son moun ki gen karaktè. M son moun, m son moun ki pran kout manman m. M son moun ki pran kout papa m. Lòske w vin kretyen, lòske w vin aksepte Jezi Kris, pa gen kesyon se santiman manman w, se santiman papa w ou genyen. Non. Ou gen le sang de Jésus ki koule nan venn ou. E ou aple pou swiv Mèt la. Ou pa wè kòman disip Jezikri yo te vin sanble avè li? Enben, mwen menm ansanm avèk ou tou, nou bezwen sanble avèk Jezi. E se sa k fè, gon kote nan Chant d'Espérance lan, gon otè ki di, yon atis ki chante, li di, Lemonn vle mwen swiv plezi li, men m pito swiv Jezi Kris. M pa aple pou m swiv yon lòm. Pou m esklav lòm, men m aple pou m swiv Jezikri. Paske Jezikri te ba l bon egzanp pandan l te sou latè. Pa gen moun ki te kapab akize l de sa ki mal. Okontrè, l te yon modèl. E si Jezikri te yon modèl, mwen menm ansanm avèk ou, antanke moun ki kwè nan li menm, nou dwe reflete notre maître. Nou dwe reflete notre professeur qui est Jésus-Christ. Anpil nan ou, ou ta vle sanble ak lòt moun. Ou ta vle sanble avèk Bralou. Ou ta vle sanble ak Shakespeare. Ou ta vle sanble ak Descartes. Ou konprann? W ap chache tous les grands philosophes pou w sanble avè yo. Men w konnen tout moun sa yo se des pécheurs yo ye. Yo tout genyen sa ki pa bon nan yo menm. Men Jezi Kris, Jezi Kris, c'est le modèle. E se li menm, mwen ansanm avèk ou, nou dwe swiv li e nou dwe aplike pawòl li yo si nou vle pou nou de moun efikas, si nou vle de moun ki agreyab devan Bondye, fòk nou swiv e mèt an pratik les paroles de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Donk, ke le Senyè vous bénisse e nou swete ou menm ansanm avèk mwen, n ap pral pratike la réconciliation. N ap chèche kiltive la réconciliation. Se pa kèlke choz fasil. Men si Jezikri te ansenye disip li yo pou yo te fè l, mwen menm avèk ou, fòk nou fè l. Gen twòp moun k ap viv yon vi ipokrit pandan yo di w yo avèk ou, e poutan se pa vre. Pandan yo di w yo avèk ou, men poutan se pa vre. Nou pa kapab viv yon mòd vi konsa. Nou bezwen rekonsilye yonn ak lòt. Les frères et sœurs de l'église, les leaders de l'église, mwen m ap tann yon jou pou m wè nan kominote evanjelik nou yo pou nou wè eben legliz yo rekonsilye yonn ak lòt. Yo met tèt ansanm pou pa gen divizyon nan mitan nou. E lè nou fè sa, n ap priye Bondye. Non sèlman Bondye ap tande priyè nou yo, men l ap reponn yo osi. Se lòske nou yonn dakò pou nou sipòte frè a, pou nou sipòte sè la, Bondye pran plezi nan sa. E fò w konnen aswè a, Bondye pa pran plezi nan gwo ofrann ou pral pote a, nan gwo ofrann y ap mande w pou w vin pote a, pou w ka beni, pou w ka delivre a. E si kèlkepa ou gen yon moun ki gen yon bagay ansanm avèk ou, oubyen ou menm ou te fè yon moun yon enjistis, toutotan ou pa al rezoud pwoblèm nan, gwo ofrann ou pral pote bay Bondye a, Bondye pa pran plezi ladan. Que le Seigneur vous bénisse e nou swete wa va pratike la réconciliation. Alelouya, gloire à Jésus, gloire à Jésus.